nou tout kèk gran pwen k ap domine aktyalite a. Il semblerait-il, ebyen ke mesye Aped, ann di Aped Junior, ebyen misye ta sanble, selon tout enfòmasyon, e chèf gang 400 Mawozo a, Plip Plip, e di Lanmò 100 jou, ebyen misye ta gen izin kote li nan kesyon dwòg, li nan kesyon mayiwana, li nan kesyon e zosman moun, bagay ògàn k ap pale, kisa ki verite nan sans sa, kisa ki manti, n ap genyen pou n fè le pwen sou dosye sa, paske se yon dosye k ap fè la une de l'actualité, medam e mesye, sou entènèt la, kote ke bandi 400 Mawozo a, chèf gang nan, fè konnen ke Andy Aped genyen yon izin kote ke se bagay ògàn li regle ladann, kote ke se bagay ki gen rapò avèk dwòg, bagay mariwana, anpil moun wè, ebyen ki valè sak ki genyen, sak ki genyen e ti pye bwa, donk m pa konn pye bwa sa yo si yo pa lòt kisa yo ye. Alò kòm an Ayiti, se toujou viv ansanm, viv ansanm, viv ansanm, men lòt nèg yo, e lòt nèg yo. Donk, anpil kesyon moun toujou ap poze. Kote yon bandi jwenn kòb pou l ta achte yon zam 15 000 dola ameriken? Sa vle di ke gen bandi a sapat, gen bandi a kravat, gon ekip nèg nan sektè prive a k ap kreye anpil dezòd anndan peyi Dayiti. Enben, Plip Plip li menm, sanble la ap mete tout kaka chat deyò. Misye li menm, li pa nan benyen kache lonbrik, l ap di bagay la jan bagay la ye a. Ebyen, depi yè, bagay sa fè tole sou rezo a. Kesyon Andy Aped, nou pral gad e gen menm moun ki fè konnen ke entèvansyon ke PNH la fè nan zòn nan, ebyen l pa fè l pou lòt bagay, yo fè l jisteman pou yo kapab pwoteje byen Andy Aped Junior ki se youn nan moun ki gen anpil lajan nan peyi Dayiti. Maten, grenn kesyon m ap poze tèt mwen avan m ale bokou pi lwen, poukisa pa janm gon ti nèg nwè ki reyisi nan peyi Dayiti? Se toujou milat ki reyisi. Yon kesyon m ap poze, m ta renmen tout moun reponn mwen, poukisa ti nèg nwè pa janm reyisi nan peyi Dayiti? Si yon ti nèg nwè reyisi, konn se aletranje l reyisi. Men ann Ayiti, se toujou moun ki soti Jòdani, moun ki soti, kòman rele, Lasiri, moun ki soti Pakistan, moun sa yo ki reyisi nan peyi Dayiti, men pitit tè a menm, pitit peyi a menm, pitit Desalin, ti nèg nwè, ti nèg nwè pa janm reyisi nan peyi Dayiti. Se yon kesyon ke m ap poze, se nèg ki soti Lalibi, Liberya, tout moun ki reyisi nan peyi Dayiti, yo tout nèt se yon pakèt gran nèg ki sèlman reyisi nan peyi Dayiti. Donk, bagay la, nou bezwen konnen, m ta renmen konnen, moun ki konnen, silvouplè, ban mwen kèk eleman de repons, si ou menm ou ta gen kèk eleman de repons, si w yon ti nèg nwè reyisi, konnen se pa Ayiti l reyisi, se aletranje l reyisi. Mezi gwo antreprenè ayisyen ki nwa, se aletranje yo reyisi, men ou pa ka nwè, ou pa ka ti nèg nwè, ou pa milat pou reyisi nan peyi Dayiti. M ta renmen nou reponn mwen kesyon sa, poukisa se konsa bagay la ye, enfòmasyon vant bèf tonbe kabrit. Epi avan m rantre nan dosye a, maten fò m di w sa, e m pral fè yon ti pwomnad avèk Wendy Phel. Wendy Phel atake mwen. Wendy Phel nonmen non m. Wendy Phel, ou pran nan move diri, tande mon konpè. Wendy Phel atake le motivateur. Wendy Phel di le motivateur ti blofè. Ah, c'est un ti blofè. Nèg ki rele pastè Renaud sa, se yon ti blofè. Pataje, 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 pataje. Wendy Phel genlè pran nan move diri. Diri a gen pay ladann. Diri a gen pay. Di Wendy Phel. E voye di Wendy Phel pou mwen. M pa t panse l t ap desann ba konsa. Gade. on koze mesye, gad on koze, m pa t panse Wendy Phel t ap desann ba konsa non. Wendy Phel pran nan move diri, m pral vini, m pral vini sou dosye Wendy Phel la, m pa di Wendy Phel, Wendy Phel pran nan move diri wi, manje a genlè pat nan men Wendy. Rono wi, Rono son ti blofè, on ti blofè, poutèt Reno ap pale Muscadin, Reno, Reno kite legliz, Reno genlè chite. Wendy Phel di Reno genlè chite. Amwey! Wendy Phel m ap ba w bèl la tande papa. Wendy Phel di Reno genlè chite. Morvan atake m, Wendy atake m. Depi se nèg ki pa vle wè Muscadin yo, nèg yo atake m wi. Nèg yo frape m papa, nèg yo frape m. E pa de frap m ap pran la non pou Muscadin. E pa de frap m ap pran pou Muscadin mesye. Nèg yo genlè wè, nèg yo genlè wè diri a pat nan men yo wi. Diri a pat nan men yo. Non, m genlè pa ayisyen. M genlè pa ayisyen. M genlè pa ayisyen. M pa gen dwa pale de peyi a. Ann kontinye, ann kontinye bay enfòmasyon. M ap vin pou Wendy Phel talè. E gon eskandal nan PNH la tou. Gon eskandal nan PNH la. Ki eskandal li ye nan PNH la? Gon kesyon de pwomosyon anndan PNH la. De 2024 a 2025 nan PNH la, gon eskandal soti mwa jen pou rive mwa dout, yo bay 6000. Yo bay 6000. Mezanmi bon, Ayiti a son peyi pouri wi. Ayiti son peyi, tann mwen la. Ayiti son peyi pouri sur tous les points de vue wi. Imajine w ou gon fòs polis pou nèg yo ap vann pòs, ap vann pwomosyon, ap vann pwomosyon anndan fòs polis la, y ap fè rakèt. Anndan PNH la, e pa de rakèt ki gen non, nèg k ap vann pòs. Bon, ou konnen yon bagay, èske w konnen gen polisye ki pati nan Biden jiskaprezan k ap touche lajan nan polis la? Èske nou konnen gen polisye ki pati nan Biden jiskaprezan k ap touche lajan nan fòs polis la? Imajine w, nèg la gen 2 zan isit Ozetazini, 2 zan isit Ozetazini, l ap travay nan Walmart, l ap travay nan Publix, l ap fè sekirite, epi Ayiti l gon chèk l ap touche nan polis la, alòske l gen 2 zan. Li gen 2 zan depi l pa nan lapolis la ankò. Mesye, si nou pa degaje nou pou nou mete yon moun ki pou frennen dezòd sa k gen nan peyi a. Mezanmi, m ap di nou sa. E pa sèl Viv Ansanm ki fè peyi a mal non. E pa sèlman Viv Ansanm non. Viv Ansanm fè peyi a anpil mal. Viv Ansanm fè peyi a anpil mal. Men, sa mwen vle nou konnen, medam e mesye, nou menm k ap tande vrè jounal peyi a, le motivateur, Marie Olivier, kòman w ye manmi cheri? Nou menm k ap tande vrè jounal peyi a, le motivateur. Ou wè si nou pran peyi sa, nou panse se Viv Ansanm sèlman ki fè peyi a mal, nou chire. E pa Viv Ansanm ki fè peyi a mal. E gen anpil nèg k ap fè mal nan peyi a ki mete l sou do Viv Ansanm. E sa m di w la, m di w li klè. M pa ret a moun, m pa nan gang, m pa nan vòlè. M pa nan gang, m pa nan vòlè, m pa nan anyen. Men m la pou m di verite. Gen moun ki fè zak ki mete sou do Viv Ansanm. Se tout peyi a nèt ki malad. Se tout peyi a nèt ki pouri. Se tout peyi a nèt ki fini. Se yon peyi ki ta sipoze gen yon taboula raza. Se yon peyi ki ta sipoze refèt. Se yon peyi ki ta sipoze redemare. Je dis la vérité et rien que la vérité. Se yon peyi ki ta sipoze rebwase, retrase, repwograme. Pa panse ke elimine Viv Ansanm n ap fini avèk dosye sa yo nan peyi a non. Paske bagay la pa viv ansanm sèlman. Bagay la pa viv ansanm sèlman. Lapolis la malad. Politik la malad. Laprès la kowonpi. Jounalis yo kowonpi. Ok? Jounalis yo kowonpi. Kounye a jounalis tonbe nan vann peyi. Anndan bagay ki rele konsèy elektoral sa a, m ap vin ladan. Anndan bagay ki rele konsèy elektoral sa a kounye a, se jounalis ki responsab li. Nou mele. Ou mèt make nou pouvwa la. Nou pa degaje nou pou sa n ap fè a, pèp ayisyen, pou nou fè l, nou p ap janm fè anyen ankò. Pase pandan Trump la, si w wè sou Trump, si Jovenel ap jwenn jistis, se pandan Trump sou pouvwa pou Jovenel jwenn jistis. Depi Trump pa sou pouvwa ankò, m ban nou garanti, l ap ekstrèmeman difisil pou Jovenel jwenn jistis, enfòmasyon, vant bèf tonbe kabrit, jounal Le Motivateur. Medam e mesye, gen anpil bagay pou n regle maten an, an nou kontinye avanse, an nou ba ou lòt enfòmasyon ke posib, medam e mesye. Genyen Martine Moïse ki gen pou l temwanye nan dosye sa, Léon Charles gen pou l temwanye, medam e mesye. Lapolis nan peyi Dayiti anonse ke yo mennen operasyon nan lannwit 7 pou rive 8 novanm nan Taba, kote yo pran kontwòl kafou Marasa. 3 bandi mouri. Donk selon enfòmasyon ke nou genyen, ta genyen zam, ta gen machin ki sezi nan operasyon sa, enfòmasyon vant bèf tonbe kabrit, jounal Le Motivateur. Dòt enfòmasyon ke nou genyen n ap pataje ansanm avèk ou, ebyen genyen donk premye minis Alix Didier Fils-Aimé ki remèt anviwon 7 machin blende avèk PNH la, avèk lame Dayiti. Sa te fèt nan lokal primati la, se la ebyen yo te remèt 7 machin blende. E minis defans peyi Dayiti a, li twouve sa se yon bagay istorik, paske se pou la premyè fwa depi lè lame a kraze a, yo resi jwenn ekipman. Yo resi jwenn ekipman pou la premyè fwa depi lè lame a kraze a. Ou tande Aristide? Aristide, ou tande? Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide, ou tande? Premye fwa depi lè w fin kraze lame a. Jean Bertrand Aristide, ou dwe peyi a, ou dwe peyi a yon eskiz. Ou dwe peyi a. Ou dwe peyi a, paske w kraze lame a. Si w pa t kraze lame a, pa t ap gen viv ansanm jodi a. E verite m ap pale isi a. Verite, mwen m pa nan fanatik. M bay verite. Jean Bertrand Aristide, ou tande? Depi lè w fin kraze lame a, Jean Bertrand Aristide, se premye fwa lame a jwenn 7 ti machin blende. 7 ti machin blende. Alòske lame a, yo di m lame a te gen elikoptè, wi. Èske lame Dayiti te gen elikoptè vre? Yo di lame Dayiti te gen elikoptè. Lame Dayiti te genyen plizyè lòt bagay. Yo di menm avyon lame a te genyen. Yo di yo vann tout bagay sa yo. Yo di Aristide vann yo. Aristide vann yo. M pa vle Ayisyen ap pale de moun ki kraze Ayiti pou n pran Martelly, n pa pran Aristide. Fò n pran tout nèg yo nèt. Pa gen benyen kache lonbrik. Pa gen benyen kache lonbrik. Yon moun ki kraze lame yon peyi, ou fè peyi a anpil mal. Depi w kraze lame yon peyi, ou fè peyi a anpil mal. Pwen ba. Paske lame, se li menm ki etabli sekirite nan yon peyi. Depi w kraze lame peyi a, ou fè peyi a anpil mal. Gade jounen jodi a la pou lame Dayiti ap fete pou 7 ti machin blende yo resi ba yo. Epi mesye tou, m ap pale nou nan lame a, gon pakèt vye granmoun, vye granmoun ki fini. Moun sa pa ka nan lame. Moun sa pa ka nan lame. Vye granmoun fini. Lame Dayiti bezwen jèn gason ki djanm. M konprann yon granmoun abitye manyen zam ni, wi m konprann sa, li renmen zam ni paske depi nèg la abitye avèk zam, li ta toujou renmen gen zam. M konprann sa. Men, mesye m ap di nou sa, lame se bagay jèn gason. Bagay moun ki djanm. Yè m ap gade yon ti lepè k ap gade, lepè ap tranble. Lepè ap tranble epi ap fè videyo l k ap fè. Men se twòp grimas mesye, twòp tenten mesye, twòp makak mesye. Nou pa ka pran moun sa yo mete nan lame mesye. Nou pa ka pran moun sa yo mete nan lame mesye. Lame se jèn gason. Lame se jenn fanm. Moun ki djanm ki al nan lame. Si moun nan te nan lame a lontan, m ka konprann sa. M ka konprann sa l retrete, li bagay. Men w pa ka pran moun ki bagay, moun nan pa menm ka mache menm. Moun nan ap mache avèk daypè sou li. Moun nan ap mache avèk daypè sou li, epi w ap mete l nan lame. Ki dezòd sa a? Ki dezòd sa a, mesye? Pataje pou mwen silvouplè. M mande Ti John koupe sa. Oh oh! Granmoun pa ka nan lame, mesye. Granmoun pa ka nan lame. Pa ka pran bann granmoun mete yo nan lame, mesye. Lame se jèn gason. Lame se moun ki djanm. Tout bagay Ayiti tèt anba. W ap gade jèn gason nan gang, granmoun nan lame. Jèn gason nan gang nan yon peyi, epi granmoun nan lame. Jèn gason menm nan gang. Jèn gason nan gang. Se jèn gason ki pou nan lame. Kòman fè jèn gason nan gang epi granmoun nan lame nan yon peyi? Bagay sa pa posib mesye. Bagay sa inakseptab mesye. Li inadmisib. Li inadmisib mesye. E mwen di nou sa, toutotan Ayiti pa gen lame, e makak k ap fèt. E makak k ap fèt. Ak m di gen 2 potansyèl nèg la ki pou pran tèt peyi a, ki pou retabli lòd. Jiska prezan Muscadin se youn nan moun ki mye plase nan moman la pou pran tèt peyi a pou retabli lòd. Pase Muscadin est commissaire du gouvernement, se yon nèg ki pa jwe ak moun, ebyen nèg sa yo ka pran tèt peyi a pou retabli lòd, pou mete lòd nan dezòd. Pase poul mouri pa ka prezidan la. Poul mouri pa ka prezidan la. Nèg k ap fè mativi pa ka prezidan. Wè nenpòt nèg k ap fè mativi la, li pa ka prezidan. Nèg k ap pale je suis jeté, je suis ramassé, il était une fois, on peut faire ça, on peut faire ceci, on peut.